Chak jou an mwen sou, leve sou. Gad lè li poko leve toujou nan kabann toujou. Yon a fanm ni non alèz, tou alèz, li gen bon fanm. Wi, alèz, wi, tou alèz. Nonm sa li menm m pa konn sa pou m fè ansanm avèk li. Kounye a nonm sa ou renmen nan granm maten sa jan w ranje kò w la kote w al la. Cheri lari l ye, lari l ye. Lari l ye, lari l ye, chak jou w leve, lari l ye, lari l ye. Wi, lari l ye. Ou pa janm gentan ditou pou fè yon chita nan kay. A ki bagay tan sa w ap pale m la? Bay, lòde y ap tounen la nan baz sa la. Konnen mwen nan lari m pase tan men menm depi w gen manje la pou manje, sa m konn avè w. E vre? Wi. Sa vle di ou konnen ke relasyon an li menm li baze de sèl manje sèlman? Sèl lajan sèlman? Sa ou t konn sa w bezwen ankò. Mwen antouka di m byen jere w, m pa konn anyen de ou. Mwen men lari l ye. Antouka, degaje w fè yon bagay lè m vini pou m manje, m ap vini wi. Sa vle di love la, afeksyon e sa pou yo pa jwenn li. Ah, pa pale anpil, pale romans, pale romans, pa pale anpil. Ebyen, pa gen pwoblèm. M kote fanm mwen an? Ban m rele Benou an. Bon, m pa bezwen rele Benou an. Ban m jis monte kote li. L ap pi bon pou mwen kote Benou. Alo kouzin. Bonswa kouzin. Sa k gen la? M gon bagay pou m eksplike w wi. Sa w genyen menm? Non, lè m vini m a eksplike w li. Anben pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Ok ma. Bon mezanmi, sa kouzin mwen dwe genyen? Li di l ap vin la. Ebyen m ap tann li. Oh gad on zen mesye gade lè li yon jèn gason kouche nan yon kabann toujou ey leve ey leve sak gen nan kay la konsa ou paka leve gade lè li yo kouche la toujou avan map pale wi leve. Rate sanm non. Gad on zen mesye gad kòl sak pase la li mato kouche sou yon kabann ou pa janm vle leve. Jèn gason pa sipoze konsa tande, m di w sa. Cheri, mwen tounen avèw silvouplè. Ah ok. Epa w gentan vini? Wi. An palan de sa, m gon bagay pou m di w wi. Wi. M gon kouzin mwen k ap vin la. M pa konn kisa w panse. Konbyen kouzin ou gen? Nan 4 kouzin. Lè vin la wè. Pa gen pwoblèm. Talè m ap voye foto a. Ok. Yo, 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 Ronnie Beat. Sa ki la, brother pa m? Vin alè, la. Ah, monchè, m pa ba w manti. Gen bagay k ap travay la. Yeah. Gen bagay, gen bagay. Gen bagay k ap frape la, papa. Yo, gon bagay la, frè. Sa tou nèf e sa tou yit, bòdè. Ou pa byen pale, ou pa byen pale. Bondye pou li touye mwen. Men yit la. Bagay serye, bagay serye. Bon m di w. Yo, lè m di w bout bagay la, bout bagay menm, bout vibe menm. Sa w di m la, ebyen koze mande chèz baz. Sa w tou pran chèz baz. E ou ye, e ou ye. Yo, bagay serye. Vibe serye. Bagay serye. Bon m ba w tande, bon m ba w tande yon bagay. Alèz, alèz. Oh. Shit, gen bagay, tonnè. Ah, bon, m te di w gen bagay. Non, gen bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Oh. Shit, ou konn sa k pase? Yeah. Fò m ta pran gwòg. On gwòg, m konnen toujou gen gwòg nan kay la. Ou konn m pa konn bagay. Shit! Non, gen vibe, gen vibe, gen vibe. Se kiyès? Bebe cheri. Oh, antre non sista. Ok madanm. Gade moun bèl moun gwo moun. Ki bon sa pitit, bèl moun pitit. Chita madanm, se pa m mande yon sèlman pou w koupe sou sa. Oh pitit oh, zen m vin ba w la pitit. Sa k pase menm? Dat mwen pa wè, chak lè pou vin wè m son zen pou genyen. Wi m ap tann ou pitit, an. Pitit ou konnen mouche sa pitit m ansanm avè l nan kay sa pitit. Non sèlman mouche a pap ban m love. Nèg tèt kòday la? Wi, li pap ban m love, li pap ban anyen. Menm yon ti sòti m pa ka fè non pitit. Lè m tande l pap ban m love, li pap mennen m sòti. Anyen menm non. Jan m ap gade a pa gen pisin, pa gen plezi nan men. Anyen menm pitit. Gen ti bagay serye. Gen ti bagay menn. Wi, gen ti bagay. M vin a bon lè wi, m vin a bon lè mesye. Gen ti bagay. Oh. Ok, ok, ok. Yeah. Gen ti bagay. Eh, defwa, fò gen koulè menn. Yeah, man. Travay papa. Yeah, man. Fò gen koulè. Sa rèd. Gade sa bon, wi. M gon chòdi la, wè m fin bwè bagay sa baz. M pa p ba w manti. Ap jwenn avè l. Tou fin avè l. Aswè a. Kraze m bro. Sa bon menn, sa bon menn. Ouh. Oh, shit! Sa bon menn. Ouais. Sa rèd menn, sa rèd menn. Oh. Ban m di w, nèg tèt kòday ou a, m te pale w pou li deja. Se ou menm ki te toujou rete li men m te di w sa, bèl fanm tankou w. Gade jan w ye, ou pa ka rete nan sèl misye, ou nan kay la pou l rive sou ou pou fè kisa? Jan ke m ta di la. Men cheri, fòk ou rale sou kò w. Fòk ou rajeni kò w. Jan m ap gade a misye. Gade, misye menm plezi l pa ba w, misye pa rajeni w. Bon, m oblije, ou konnen, m gon yon ta de vi, m pa ka mennen yo. Ou konprann, m oblije. Oh madanm, e pa mennen w w ap ka mennen yo non, men w ap aprann cheri. Ban m di w yon pawòl. Ou konn kisa w pral fè pou misye? Depi l wè w ap sòti ak gon lòt konpòteman. Cheri m nan, m pa di sa, m pa di w p ap fè manje, paske fòk ou fè manje. Men w p ap gen ti manje mete sou tab pou li. W ap just fè manje an, ou mete l la, ou fin manje, ou sòti, m pa konnen. M pa konn kòman ou pral fè sa, si w pral tcheke sou Facebook, Instagram, m pa konnen cheri. Men cheri m nan, gade, besti pa m nan, sista pa m nan, ou pa rete jan w ye a cheri. Oh! Men ban m di w, ou gentan wè ki stil de moun li ye. Li nan lari an, l ap fimen, l ap bwè. Tout jounen l sou. Se ke li antre, jan m te konn sèvi ansanm avè l, li wè m pa sèvi konsa ansanm avè l. Li ka menm tire kou sou mwen e ke li pa bon pou mwen. Ooh, blablabla. Cheri, lè l antre konsa yo, kòman w san sigarèt, san kleren, kijan w viv ansanm avè l? Men ban m di w, Paul, ou gen pasyans wi. Sa se yon syans, yon syen gran grann mwen wi. Ki pou. Men, m oblije madanm bon, kisa m ka fè ankò? Cheri. M oblije, m gentan avèk li. On solisyon, m gon solisyon. Cheri, n ap met lanmou. M pa konn sa m ap fè. M pa konn si m ap remanye w, m pa konnen m ap refòme w. Men nèg sa yo p ap kite nou. Bagay sa yo. Ou menm fè se, fè lespri w travay, fè sèvo w travay, fè mari w travay pou wè sa w ap fè. Men w p ap rete nan dimansyon sa. Gen gason, cheri, non. M pral montre w bagay. Ou wè mwen menm? Ou wè telefòn nan? M p ap di w. Pitit telefòn sa se kè m. An pito ansanm avèk sa w bebe. Biznis mwen cheri, m p ap di w sa. Pa gen nonm ki pou sove w. M pa kapab, ou abitye, mwen menm mwen pa abitye a jan de bagay sa yo. Lè m te fenk fèt, m te abitye. Si yon jou pou kòmanse, anpi tou lekòl ap lage cheri. Se yon bagay ki trè senp. Anpi tou abinè sa e pa fanm ou ye. Kòman w di w ap remanye m? Bon, m pa wè kòman w pral fè pou m ta fè yon bagay konsa. Paske ou konnen dè ke w pa abitye avèk yon bagay, w ap kapab fè l. L ap fè l difisil pou w chanje. Ban m di w pawòl. M pale ansanm avè w. Ou p ap. Atansyon ke w te konn ba li yo, ou p ap ba li yo ankò. Just leve, benyen, mete w yon lòt fason. Si ke w te konn fè manje, ba l manje. Ou menm ki mete l nan frekans la, w ap ba l manje, anvan al nan bagay, pwetchetchan, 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 yon foli atis. pale moun mwen k atis. Nèg sa te dwe rive deja, podyab. Li gen talan men l gen dwa pa kapab. Men ou menm ou konn sa w ap fè, w ap mete fanm nan fanm. Ou pa gen ti bout pantalon. Gade ti po l. Men m chaje yo, sa vle di w konnen, m pa abitye. M chaje yo. Gade nèg sa, e pa jan de nèg sa yo ki gen fi sa, fi bay senserite, fidelite sa, e pa jan de nèg sa yo. Jan ke m pale ansanm avèk la, e fanm wi, m tande bagay, ou poko abitye, ou poko abitye, w ap met kran se fanm wi, ok, ou rete a 9. Pwen ba. M ap tann ou pou w ka ban m news ou, m pa konn sa w ap fè, ou menm men ou k ap di m kisa w ap fè, ki trik ke w ap anplwaye, m pa konnen. Bon! Vrèman vre, m ap eseye. Men, ou konnen, m pa p twò rete non, ou konnen mouche sa, lè l nan lari an, se vre, li konn antre byen ta, e pafwa tou, li konn annik antre sou mwen, m pa konnen. Men, li pral ale wi madanm, m pa konnen, n ap kontinye pale nan telefòn, byen si. Ou pou l ta vin jwenn mwen nan kay la, si l ta vini. Ou vin wè, w wè fò ti tan w ap kouri al jwenn mouche fou a. Ou ap rive lakay la, ou p ap vin, paske nèg sa l pa antre bonè. Ou pral fè, ou pral bouri diri kite pou li. Se non sa plen trip ou. Menm yon ti spò ou pa pral fè. Men madanm mèsi pou vizit lan cheri m. M al mete w deyò non pitit an. Gade son w li, gade son w li. Fi a pa kanpe sou mwen depi maten, li sere bagay la, ap di li pa gen anyen. Li ap vin avè m jodi a wi. Mwen leve, leve, leve. Kòm ou te vle m pran lari a, m pran lari a tande. Wè w ap di m al chache bagay la, m ap wè menm si w pa soti al chache bagay ou met nan vant ou. Mwen nan lari a, m pa ka pa manje. M pa ka pa manje. M pa ka pa manje. Si m pa ba w manje, ou p ap manje. Mwen e gason visye w ye. E pou ou la, e pou ou, e pou ou. Fè lari. Men, ba yo kòmanse myèl la, kite lakay la men, ba mwen ki bò m pral lage kò m la menm, mezanmi, ap di li pa gen anyen anndan men. Gade, dèyè kòl ki sere l, li di m pa t ap bwè kleren. Sa m pral pran sèl kou kleren ansanm avè l la, epi bon, lè m fin bwè kleren sa la, m di m pral manje, m poko gen espwa. Ki bò m ta lage m la? Bon bagay! Bon bagay toujou la zafè la. Fòm di manje pou m nan bouch mwen. Syèl, bon kote m konn al achte la? Ti kras bagay yo ba ou, epi tou wè lè w vin la gade, yo plen. Yo plen pou mwen. Aprè m santi m byen pase a yon ti bout manman e kraze m kraze kay la. Woy! M poko di anyen la. Aprè gon ti fanm ki vin lakay la met ba anba tè souke m souke. Gade Singular madanm m ap fè m byen pase la mesye. Mwen tou nan kay la l voye m sòti. Mwen m pa gen pwoblèm ansanm avè l pandan m chita la m ap byen pran plezi m. Sa di! Lè kakèt, yon sèl bagay ki manke m nan, yon ti radyo wi. Fò m pran youn wi, fò m prete youn kay yon vwazin wi. M tou wè nèg yo ap fè repetisyon ti radyo, fò m ap pran l, m ap fè yo prete m epi m tou lage nèt a sa. A m di w la. La m ap fin bwè ti kleren sa la epi kèt. Pandansetan m ap di m ap bwè a. Fò kounya fò m panse pou manje a la, se sèl 5 dola m te pran pou makomè a. Kibò m ta lage m la menm? Oh! Depi m fin bwè la m pral kay Fredji, kay Fredji m prale tèt dwat paske depi m rive kay misye m pa va jwenn yon bagay. Nenpòt jan sa ye, nenpòt jan vole ponpe m jwenn pen m pral avè l. An m di nou, m jwenn spaghetti m pral avè l. Wap wè sa m jwenn nan m pral avè l. Menm soup, li met soup, menm si l gen chen lakay li ta fè soup pou chen men m pa ka soti blanch. Fò m al avè l. Kòm li pa gon goud. Men ta bon pou makak, li pa gon goud. Gade 5 dola l la. Lanni ankò cheri. Kay Fredji. Fredji pral veye sa. E ou menm menm ou pa janm di anyen, sa k pase? Tann dat n ap pale a, m pa di anyen madanm. Mari m nan se poze, poze. Men sa m konnen w pa mawozo. M pa egare. Ki seri ou pa wè Fredji la mwen? Non m pa wè l non. Ou tou nan wout la, kontinye ale men pa vin gate san moun la. Wè misye, wè si m pa t gou, m ta pran 2 mous la pou m te konn.